Sa gen la kounye a, madanm ou vini m ap salye w, ou pa ka reponn? Oh. Enben, lè m pa t gen madanm ou t ap fè enterè sa sou mwen. Kounye a madanm mwen vini, fò m fè enterè sa sou ou tou. Kot madanm nan? Madanm mwen lakay mwen. Madanm sa menm li pa konn mache nan lari? Oh, m pa gen madanm lari, m pa ka vin mache avè l nan lari a. Mwen menm mari m toujou bò kote m. Tanpri wi, tanpri. Avan ou deja mete m nan dezi ou avèk mennaj ou, tanpri. Tanpri. Madanm mwen la, m pa ta vle pou madanm mwen vin wè w ap pale avè m la, tankou madanm mwen fè jalou. Ki madanm? Ou rele sa madanm ou madanm sèl pou nan kay pou gen madanm? Sèl pou nan kay? Ou wè madanm mwen vin la gen 3 jou avè m lakay la la. 3 jou, 3 jou a m pa pran lari. Jodi a m fon ti pran lari la, kounye a m wè w vin poze m kesyon nan lari a. On bèt bò genyen sa yon madanm. Enben y abitye a peyi etranje. M pa kite madanm mwen vin bagay. Madanm ou mèt ale baz, ou mèt ale. Mèt ale m pa. Sa si tèlman nève m la mesye. Madanm an vini kounye a m pa nan sèk moun menm. Kounye a tout fanm m te konn koze avan w chak kote w met kò w. Madanm mwen pa pran plezi la, m chita sou plas la m konn. Bebe kote w mennen m jodi an? Sou menm ti plas nou t al avan ya, e la, e la, depi m al la m byen pase, e la nou pral la. Nou pral. Enben. N ap byen enjoy nou? Ya, paske lè n al sou ti plas la nou santi nou byen pase. Ok. Enben, sa n ap fè? Nou prale la? Ya, nou prale. Enben, ann ale nou. Enben, ok, cheri. Ankò, gen lè w konn mennen lòt fi, an palan de sa, jan m wè w di w konnen l la. Kòmsi. Lè m pa la. Si m konn mennen yon lòt fi sou plas la? Apa de mwen. Non cheri, depi m pa sòti ansanm avè w, m pa janm sòti a lòt fi. Piga w ban m manti non, babe. Non cheri, m pap ba w manti. Ann ale. Cheri, ou konnen m wè Max, m ap salye Max, Max pa reponn. Sa k pase? Ki lè w wè l la? Poutèt mwen wè madanm li k vini, mwen gen yon madanm li gen 3 jou depi l vini, m wè li salye l nan lari an, li pa reponn. M wè telefòn li nan men l. M di, Max, bonswa, li pa reponn. Jis mwen menm, wi, m ap salye Max, li pa reponn. Men si toutfwa nèg la gen madanm, li pa oblije li pral pèdi tan ansanm avè w, ap pèdi pale, bagay konsa. Se paske Max gen madanm ki fè li pa enterese. Li pa panse si l ta gen madanm monchè? Enben genlè menm si Max ta wè m, li genlè pa, si m salye l, li genlè p ap reponn. Enben genlè. Eseye, eseye pou wè si l ap reponn. M ta byen renmen kwaze a Max la. Paske m ta renmen salye l pou m wè si li pa reponn. Li di konsa ou te tire kalòt. Ah, bagay sa bagay pase. M ta panse, m pa kwè bagay sa ap nan ide l toujou. M ta renmen wè l pou m wè si toutfwa nan lè l gen madanm nan, si l pa reponn. Eseye fè sa pou wè. Pandan n ap di sa la cheri la, e pa Max? E li menm wi. Talè, mèt tann mwen la cheri, m ap vini. E cheri gade, madanm mwen vini. Madanm mwen vini, nou pap ka wè aswè a non be. M te bliye di w sa, ou konn madanm mwen vini la, m gen 3 jou depi madanm mwen vini. M gen 3 jou la depi madanm mwen vini. Nou pap ka wè aswè a non, semèn sa nou pap wè menm. Lòt semèn, lòt semèn nan m ap fè tout mwayen pou nou ka wè pase. Sa k gen la papa? Oh! Talè m ap rele w, m ap rele w. Sa k ap fèt patnè m, sa k ap fèt? Di m non sa k ap fèt. Sa k gen la? Non m pa pran, m pa pran la, m pa pran lamen non frè, pito ban m pye. Sa k gen la? M pa pran lamen baz. Eh, yon maladi ap ankò vini la. Oh, sa k ap fèt menm? Kòman bagay yo ye? A pa nou, kòman bagay yo ye? Poze, ya yo di m w ap byen pase papa. Ah monchè, byen pase sa m kite sa dèyè men. Lè yon moun ap byen pase se lè ou egzakteman, ou egzakteman mitan mitan. Men m kite bagay sa dèyè monchè. M gentan kite byen pase dèyè m ap pase jis lòt bò nèt. Yo di m ou gen bèl madanm w ap byen pase. Monchè, madanm mwen antre la baz. Madanm mwen antre la baz. Bon, pou le moman kounye a baz, m ap byen pase. W ap byen pase? Madanm mwen antre baz, madanm mwen antre la baz. E, yon sipriz. Yon sipriz monchè. Pase, ou wè lè w nèg andeyò baz w ap redi. Lè w nèg andeyò w ap redi toujou, toujou bat, toujou fè rèv. Toujou fè rèv. Paske mwen menm se te rèv mwen pou m te fè madanm mwen vwayaje avan m. Malgre kounye a bagay sa yo pa fèt ankò. Paske nan tan kounye a la, nèg la pral gen fanm nan, l ap di, a m p ap kite madanm mwen vwayaje anvan m, lè l rive, l ap al bagay, l ap al pran fanm, l ap al sesi, l ap al pran nèg. Sa pral depan de ki jan de madanm ou genyen an. Bon, paske yo di m konsa, ou prèske pa salye moun ankò depi lè w fin gen madanm nan, bagay sa yo. Monchè, an palan de sa vre, m pa salye kenpòt moun non, paske ou wè w vin la, m salye w la paske mwen avè w konnen w alèz depi lontan. M salye w men m pa salye kenpòt moun kounye a non. M pa salye kenpòt moun. Menm salitasyon m pa pran nan men kenpòt moun. Kounye a madanm mwen vini baz, Tout sa m ap fè, tout bagay m ap, aktivite m ap fè la, se madanm mwen. Bon, ki mirak la m vin sou plas la la m pa wè fanm nan menm, sa k pase? Monchè, m kite madanm nan lakay la, l al kouche lakay la baz. M di m al achte yon bagay, epi m tou rive sou plas la, l al kouche lakay la baz. M tèlman sakaje lanwit lan baz, m pa ka leve monchè. Anplis sa w konnen baz. Fanm nan vini baz, li pa fè anpil tan la, l ap fè 4 jou. Oh, 4 jou l pa p rete? L ap fè 4 jou, li gentan gen 3 jou. Oh, enben demen se vil al prale. Demen l prale. Kounye a la, m met kò m nan lari la, m di kèt! Se kote m ta jwenn yon kòd. Paske m ba l sèvis wi pou 3 jou a, m ba l sèvis men, fanm nan vini baz, fanm nan vini. Ou konnen lè w te ti piti ou andeyò, ou te renmen a moun nan ti piti. Lè l vwayaje l al nan lòt peyi baz. Li vin a yon grès. Vin a yon bagay. Ah, monchè, men lajè palèt li. Mwen, baz, m pa konnen si e kèk fo palèt manzè mete baz. Palèt manzè gen gwosè sa baz. Monchè m jwenn vyann. M nan bagay, m nan bagay. Kounye a la. Men kisa ou fè kòd la la menm? Enben, baz, nan jan, nan chalè m wè manzè vin sou mwen la. Ou konn fanm nan nan peyi etranje fè plizyè tan, m pa konnen. M pa gen anyen pou m teste pou m wè si te nan nèg. Nan jan m wè vin sou mwen an baz, manzè tèlman chofe baz, si m pa gen yon kòd pou m eseye mare manzè baz, m pap ka bay manzè sèvis li bezwen an vre non, pou dènye jou a. Paske kon yon dènye jou li ye, fò bay moun yon sèvis, yon sèvis lè moun nan ale baz, li pa regrete. Ok. Men anpil tan baz, anpil chalè baz. Se yon kòd m t ap tcheke la, talè m met kòd nan lari, m pa konn kote vann kòd bò isi a baz. Ha? Ah, kòmsi w te bezwen kòd pou achte, jodi a la menm? Gwo kòd an kat yo, gwo gwo kòd ba yo. Paske yo konnen kay la gen travè. Aswè a m t ap eseye mare chak pye nan yon travè kay epi pou m te ka fin òganize pi byen. Men èske ou konn Lagrande, gwo gwo makèt Lagrande pa lòt bò a la? La yo vann bon ti kòd, ti kòd, ti kòd. Li gon plas anfas li? Egzakteman, wi. Yo vann yon pakèt ti kòd gwo bèt, ni ti kòd bagay sa yo, ti kòd pit pit, bon ti kòd. Depi w mare manzè, l ap santi l mare. Lagrande ou di m wi? Lagrande, pi ba la. Bon kòd, bon kòd. Bon kòd, yo vann bon kòd nan Lagrande. Bon ti kòd. Men sa m ap fè baz? M pral eseye tcheke yon kòd baz. Monchè sa k fè m plis bagay la baz, m pap kite manzè ale m pa pann li menm baz. Fanm nan gon palèt baz. Fanm nan gon palèt. Ou wè, maten an m bay la manzè baz. Manzè gon tatou la baz. La. Manzè gon tatou la baz. Depi m gade tatou a, sèlman m wè konsa, e konsa m ap tranble. Ki jan de tatou menm? Yon tatou l fè la baz. M pa konnen kòman manzè fè estil, kòman, si se televizyon, se sou bagay wè estil tatou a baz. Manzè fè tatou la baz. Tatou a tèlman byen fèt baz. M pa konnen si se yon fanm ki fè tatou a ou yon gason baz. Ah, m konnen w pa gen foto tatou a. Oh, m tou fè foto tatou a wi. Montre m wè. M tou fè foto a m vin avè l baz. Epi, pou lè, ou konn sa k fè m fè tatou a? Pou lè manzè ale, pou m pa, pou chak m rete m gade tatou a, m ap sonje l monchè. Ok. Ou konprann? Men, men fanm nan, ou rekonèt manzè? Ou pa ko rekonèt manzè paske ou pa t lè m te renmen ak manzè ou te potko. Kilè manzè fè tatou sa? Bon, tatou a m sèlman. Ah, manzè pa fè tatou sa lontan baz. Se vre? Manzè pa fè tatou sa lontan. Monchè, ou konnen lanwit m toujou bare avè l, men maten. Genlè menm jou manzè vin lakay ou a, genlè menm jou sa li te tou pase fè tatou a. M rekonèt fanm sa baz, li pa fè l lontan menm. Ou te konn manzè? M rekonèt li, li pa fè l lontan baz. Ou pran m nan pa konplè a monchè. Oh, no, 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 no..